Nou menm nan An Avan, nou pa konsidere gen Ayisyen k ap viv ann Ayiti, Ayisyen k ap viv deyò. Nou konsidere gen yon grenn kategori d Ayisyen. Genyen k ap viv Miami, genyen k ap viv Orlando, genyen k ap viv Naples, genyen k ap viv a Paris, genyen ki o Meksik, genyen ki Sendomeng, genyen ki Chili, genyen ki Brezil, genyen ki New York, genyen ki Connecticut. Tout se Ayisyen. Youn nan pi gwo sous fristrasyon, ensatisfaksyon, mekontantman Ayisyen k ap viv deyò yo, se dola 50 ke yo peye pou chak transfè e ki pa al sèvi anyen. Nou menm nou di, è fifi, è nini. Nou vini avèk yon pwopozisyon ki pral chanje bagay yo. Kisa pwopozisyon sa a ye, sè m ak frè m yo? Ann gade l ansanm. Poukisa nou pa eseye transfòme 1 dola 50 an 150 milyon dola? Ou peye 1 dola 50, gen 1 500 000 transfè, sa vle di gen 28 milyon dola kach vèt ki antre nan kès Leta chak ane. San wete ni mete. Plis sa pa bon nan peyi a, plis kòb sa a monte. Li konn rive, dèfwa, jiska 30 milyon dola. Sa se yon kòb nou konnen garanti. Ide pou nou itilize kòb sa a pou nou fè devlopman avèk edikasyon, li pa move. Pwoblèm nan se jan yo fè l la, se transparans ki pa genyen. Kisa k pase? Teyorikman, kòb sa a ale nan yon fon pou ledikasyon, men nou tout konnen ke l ale, anfèt, nan trezoreri Leta ayisyen e gouvènman an gon diskresyon pou l depanse l. Sa yo di nou ke kòb sa a fè, malerezman, se pa sa l fè. E fò n korije sa. Kijan n pral fè l? Nou panse ke nou kapab leverage 28 milyon dola sa a pou n fè yon leve de fon pou otan ke genyen yon gouvènman serye, ki gen kredibilite entènasyonal, ki gen konpetans, ki gen moun ki kapab, ki pral negosye. Paske lè w gen 28 milyon dola k ap antre chak ane, ou kapab leverage li avèk yon enstitisyon finansyè entènasyonal pou jwenn yon minimòm de 150 milyon de dola. 150 milyon dola sa a, se atravè de bon ki pou atraktif pou diferan kategori dachtè. Sa vle di ke nou menm ki la a, nou gen dwa gen 10 000 dola ki pa deranje nou pou nou envesti ladan l, pou otan ke gen transparans. Chak swa ou monte sou entènèt, ou wè konbyen kòb ki antre, chak dola k antre, ou konn kote l ale, ou konn ki lekòl ke l fè, ki itilizasyon ke nou fè avèk li. Nou gen diferan kategori dachtè. Ann pa janm bliye ke se yon bon ki pral garanti pa labank santral. Frè m ak sè m yo, lè w fè sa, kisa w pral genyen? Avèk 150 milyon dola, nou kapab fè yon grann inivèsite de referans nan Latibonit, youn nan Lwès, youn nan Gran Sid, youn nan Gran Nò. N ap gen 10 ekòl teknik e pwofesyonèl, n ap gen 5 lise de referans e nou genyen yon kousen pou nou asire nou de fòmasyon, de jesyon e de yon ansanm de frè ki lye a fonksyonman yon lekòl, sitou o nivo dè lise. Prensip kantin eskolè a, fòk li se yon reyalite. Paske si n pa fè l konsa, se lave men siye atè. Nan pwojè nou an, nou pran an konsiderasyon tout bagay sa yo. E sitou, frè m ak sè m yo, n ap mete an plas yon estrikti, yon antite tripatit ki gen ou menm ladan l, ki gen BRH ladan l e ki gen Leta ladan l. Ann pran yon egzanp, si nou vle jwenn 162 milyon dola, nou ba yon to de 4 pousan sou 10 an, avèk 20 milyon dola de fli anyèl, n ap jwenn li. Sa vle di nou ka jwenn 162 milyon dola, si nou vle 154 milyon, 5 pousan, 147 milyon, 6 pousan, 140 milyon, 7 pousan. Nou ta renmen prezante nou modèl finansye sa a ki pral sou sit wèb mouvman An Avan trè byento ke nou menm nou kapab gade l. La yo, se de senaryo. Si nou gen 25 milyon dola k antre, nou ka jwenn 202 mil dola si nou bay 4% sou bon yo, e ensi de swit. Sa nou menm nou vle di, lè w genyen kòb sa a, kote w ap mete l? Ayiti bezwen tout bagay. Men tande byen, frè m ak sè m yo, pa gen sekrè nan fè kola. Rezon ki fè jodi a nou a zewo, se paske nou pa envesti ase dans l'éducation de nos enfants. Nou gen yon bidjè de 200 milyon dola pou 4 milyon timoun. Repiblik Dominikèn gen yon bidjè de 4 milya pou 3 milyon. Pandan nou depanse 50 dola pa timoun pa ane, Repiblik Dominikèn akote nou envesti 1000 dola pa timoun pa ane. C'est inacceptable, c'est criminel, c'est méchant. Il y a un complot contre Haïti. Et comme disait le grand Leslie François Manigat, ce pays, malheureusement, est aujourd'hui tenaillé, li nan mitan de fòs, yon fòs fènwa k ap rale l desann, epi yon fòs modènite tankou nou tout ki fè pati de li la, ki ta renmen leve l pou fè l antre nan la modènite. Se konba sa a ke nou pa gen dwa pèdi. E m kontan wè nou nan New York vini tande mesaj sa a. Sa vle di nou gen espwa. Nou p ap pèdi pou ti ekip. Li pa nòmal ke Costa Rica envesti 3000 dola pa anfan pa an. Kiba, sou anbago, sou anbago, 2000 dola. Nou envesti 50 dola nan timoun nou yo. E ki 50 dola, ki sa l ba ou? On bann pwofesè pèpè. Timoun yo pa manje, pa gen kantin eskolè. Yo chita sou ban lekòl la, fin kraze. Dèfwa se sou blòk. Nou pa gen dwa pou n mouri epi pou konsyans nou repwoche nou ke nou pa t omwen eseye pou n korije sa a. Ou menm, ou kapab fè l. Nou menm, n ap ede w fè l. N ap bezwen sipò w pou nou enpoze sa a. Men kanta sa a, fò nou fè l. Ki nouvo Ayiti pou n kite pou nouvo jenerasyon yo? Nou pa panse nou ta dwe poze tèt nou kesyon sa a, ki nouvo Ayiti pou n kite pou nouvo jenerasyon? Se ki nouvo jenerasyon n ap kite pou Ayiti?